tou. Tout videyo ki lye avèk pawòl sou lwa yo, resèt, nou pa bliye sa tou. Paske nou toujou kwè ke gen plizyè kategori gwoup moun, gen plizyè tip de moun k ap swiv nou. Kidonk nou vle satisfè chak gwoup moun sa yo. Nou pa ka inyore sa tou. Nou pa ka rejte sa tou. Paske moun nan fè chwa l, se toujou yon kè kontan. E bò kote pa l, chak lè l ap swiv nou, paske lè a gad chak videyo ba nou views, yo toujou ba nou like. E sa fè n plezi, se sipò n k ap fè nou avanse, se sipò n k ap fè nou ale bokou pi lwen. E jan ke m te di nan lòt semèn nou pral jwenn emisyon, videyo ki lye avèk vodou. Nou pa ka inyore sa, vodou c'est notre culture, c'est notre richesse ke zansèt yo mouri kite pou nou. Kidonk, san vodou nou pa t ap janm gen Ayiti. San vodou nou pa t ap janm mete fen avèk le système esclavagiste. E san vodou nou pa t ap janm yon peyi liberatè de l'ensemble pays de l'Amérique latine, de l'Amérique du Sud, si w vle. Kidonk, nou sipoze valorize tout sa zansèt yo mouri kite pou nou. Ankò yon fwa, se yon plezi pou ke pou m la, pou m di nou yon gwo kout savaloure, yon gwo kout ayibobo. N ap kwaze nan lòt videyo. M ale, se entwo n.